Non, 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 non. Nou pap bay. Nou pap pran kowonaviris la. Ah, viris sa vin pou detwi lemonn antye. Nou tout ka pran l. Li pa konn moun wouj, li pa konn moun nwa. Ni rich ni pòv. Pwoteje tèt nou, pwoteje timoun gran. Oh Richard, sa k gen la? Oh, Gary, maze ou k kanpe la nou. Sa k gen menm? Ah, m poze vre. Kòm pa ou menm nan baz men. Ah, ou konnen m pa sòti semèn sa menm, ou konnen akoz yon pandemi k ap ravaje mond lan la. So, m oblije ret lakay mwen fason pou m pwoteje tèt mwen avèk fanmi m menn. Apa sa, ki w ap rive la menm? Ap rive nan baz la anba a frè m. Oh, ou pral nan baz la menn, chaje nèg nan baz, ou pa menm gon kach nen, sa k pase Richard? Ah, kach nen an still nwi menn, m still pa pote l menn, paske l nwi menn. Fò w pote l menn, bon mwen menm pou kont mwen la, so wè m mete l la frè, so fò w oblije genyen l wi menn. So, gade non, n a gentan pale menn. So, antoulèka, prekosyon pa kapon Richard menn. Ah, n a pale freo. Tank sa pa janm pran anyen o serye non mesye. Non, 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 non. Nou pap bay. Nou pap pran kowonaviris la. Ah, viris sa vin pou detwi lemonn antye. Nou tout ka pran l. Li pa konn moun wouj, li pa konn moun nwa. Ni rich ni pòv. Pwoteje tèt nou, pwoteje timoun, granmoun yo. Kapital kou pwovens, nan dyaspora, tout moun nan geto. Men kèk konsèy Fanmi Ekip pote pou nou. Pèsòn pap ka wè viris la e w pa konn kilè w ap pran l. Se sèl prevansyon ki pral ede w pwoteje tèt ou. Mikwòb la nan tous, li nan baye, li nan estènen, li nan akolad, li nan bay lamen, li nan tout sa n ap manyen. Men kèk prekosyon nou dwe pran, 1 Evite salitasyon twò kole. 2 Evite moun touse nan figi w. 3 Pa touche okenn pati nan figi w si men w poko lave, paske mikwòb lan trè sansib. 4 Lè w fin manyen lajan, manch pòt, lave men w ak savon oubyen ak likid oswa sanitizer oubyen nenpòt bagay ki fèt avèk baz alkòl. Pwòpte kay nou, jete fatra yo alè. Si w remake w ap touse, grip, tèt fè mal, chache jwenn lopital ki pi pre w la. Epi pa menase moun ki gen sentom viris la. Pa imilye moun. Okontrè, si nou ta remake yon vwazen, yon vwazin nou ta gen sentom nan, rele nan nimewo konsène yo bay lan pou mete moun sa an karantèn. Nou tout se Ayisyen, youn pwoteje lòt. Pwoteje tèt nou, pwoteje timoun, granmoun yo. Kapital kou pwovens, nan dyaspora, tout moun nan geto. M pull up sou nou jodi a. Mesye, kòman sa? Ba nou chak la yon kach nen. Ann fè yon chita, mesye. Oh, Richard. W ap ka rantre nan mitan nou san kach nen, menn. Ah, nou toujou gon pakèt bagay n ap di, mesye. Bon, m di nou, m apèn sot kwaze a Gary anlè a, Gary di m fòk mwen itilize kach nen. Men nou a nou vin di m, oh, fòk mwen fè menm aksyon an tou. Kòman sa, mesye? M pa ka eseye. Nou pap pran. Non, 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 non. Nou pap bay. Nou pap pran kowonaviris la. Ah. Konnen m pa konnen pandemi an pap detwi moun la non. Men mesye, pandemi kowonaviris lan, li pa fèt pou blak ti mesye. Kot sa n pa ka konprann la? Pa fèt pou blak. Li pa fèt pou blak mesye. Epi tou nou baz mesye. Nou pa ka, mesye, pa ka di nou kite vye blan je vèt la ap gouvène nou konsa mesye. Pandemi kowonaviris lan mesye, pa detwi nwa mesye. Kot sa n pa ka konprann la? Pandemi an pa. Pase la men m tande sitwayen sa Jean Paul, men m te vle plase kèk mo nan sa ke m t ap di an. Wi, e sa m di menm wi mesye. Blak pa pran nan kowona. Yo, fò tande mesye a k ap pale a men. Fò tande men, li ta tou di twòp baz. Anben oke mesye. Anben oke, nou mèt pale. Ya, m byen kontan, m byen kontan w ap tande, w ap tande. Bon, kowonaviris lan frè m, se yon maladi k ap ravaje lemonn. Li pa konn moun rich, li pa konn moun nwa. Li pa konn moun rich, li pa konn moun pòv. Li pa konn moun ki gwo, li pa konn moun ki piti. On sèl rezon pou w gen devan kowonaviris lan, se respekte tout prensip ijyèn yo. Pandan ke w ap lave men w, souvan, pandan 20 segonn. Lè w ap estène, estène nan koud ou. E si w ta nan zòn bò lakay ou, ou wè yon moun ap affiche sentòm kowonaviris la, kouri rele otorite konsène yo. Lè sa, w ap pwoteje vi l, w ap pwoteje vi fanmi w. E sa k pi bèl la, w ap pwoteje tout yon popilasyon. Jay, Ayiti se mwen, Ayiti se ou, Ayiti se nou tout. Sa ki konsène Ayiti, li konsène m, li konsène w, e konsène nou tout ki la. Mesye, moman sa se yon moman kolaborasyon. Pou mete tèt nou ansanm pou nou sove Ayiti cheri nou an. Zanmi m, m kwè tout bagay klè pou ou. Apati de jodi an, w ap itilize kach nen sa. Enpòtan wi mesye. So, bon, mesye, mwen mèsi pou sèvis lan wi. Ok ti mesye. Pa gen pwoblèm non. Ti mesye, apati de jodi an, mwen menm la tou, m sipoze al rann katye pa m nan sèvis la. Mesye, m pran konsyans mesye. M pran konsyans. M pral rann katye pa m nan. M pral rann katye pa m nan menm sèvis la tou mesye. Bèl mèsi mesye. Bèl mèsi. N ap tounen sou nou. Pwoteje timoun, granmoun yo. Kapital kou pwovens, nan dyaspora, tout moun nan geto. Men kèk konsèy.